Hey guys, Give Entrepreneur, m vin pataje ansanm avèk ou kèlke pwen trè enpòtan si w gen plan pou al viv Brezil oubyen si w pral chwazi al viv Brezil nan moman sa, paske moman la e gen anpil viza k tonbe, m konnen petèt ou menm k ap gade videyo sa ou ka fè pati youn nan yo. E anpil fwa nou konn prale Brezil, nou pa gen moun k ap resevwa nou, oubyen tou se yon zanmi, se yon fanmi, se yon moun k ap resevwa w, sa konn bay anpil ti pwoblèm lè w rive nan peyi etranje. Menm lòske se yon fanmi, pafwa konn gen ti difikilte paske anpil fwa avèk vizaj ou rive a, apre yon tan, se pa menm vizaj sa y ap kontinye aksepte w oubyen tolere w. Sa ki enpòtan ou dwe fè, se ke premye bagay la se entèlijans ou. Brezilyen se yon nasyon ki trè, trè akeyan, yo pa rasis vrèman ditou pa. Ou ka jwenn kèlke grenn ladan yo ki rasis, se lòske yo, sa ki se italyen yo. Men brezilyen yo, yo trè akeyan. Sa ke m ap di w, se ke degaje w pou w ka di de twa mo. Pa pè, oubyen met Google Traduction sou telefòn ou. Lè w fèk rive Brezil, si w panko ap travay oubyen ou ta, padon, w ap tann pyès, ou panko gen pyès, men sa w dwe fè avan. Nan vil kote w ye a oubyen nan zòn kote w ye a, swa yon Brezilyen oubyen yon Ayisyen, pa koute sa l ap di w de òganizasyon sa ki rele klas. Yo pwononse l kòm klas, men se CRA, li ekri CRAS, klas. Nan zòn yo konn gen plizyè nan vil kote w ye a selon nan vil ou desann nan. Mande pou al enskri, mande pou yo mennen w nan klas. Si yo pa vle, eseye tcheke yon moun ki pou mennen w. Trè enpòtan. Paske la yo ede moun. Yo ba w èd lòske w panko ap travay la. Yo ka ede w jwenn yon ti kòb, yo ede w avèk manje, e yo ka menm ede w avèk lwyay. Si toutfwa w ta rive yon kote ou ta gen difikilte sa. Klas, CRAS. Mete l sou Google Traduction, mande nenpòt moun ki kote w ap jwenn klas, nenpòt brezilyèn, brezilyèn, y ap eseye montre w li san pwoblèm. Sa se premye bagay ou dwe fè, paske lè w rive, w ap bezwen ti aktivite. Konn gen anpil moun ki rive Brezil k ap soufri, pandansetan, òganizasyon sa yo, yo la pou yo ede moun. Dezyèm bagay m t ap konseye w fè, se chèche konnen, alò, tout sa li fè pati lang lan toujou. Degaje w pou w ka pale lang lan. Sa yo se bagay ki pral ede w avanse trè vit. Menm lòske w jwenn travay, degaje w pou konn kote yon lekòl SENAI ye. SENAI, se, li ekri SENAI, SENAI. Kèlkeswa vil ou ye a, chèche konn ki kote lekòl SENAI la ye, SENAI, m di w, lekòl SENAI, al ladan al pran yon kou pwofesyonèl. Nan lekòl sa, bon mwen, m pran 1, 2, 3, m kwè m te pran swa 5, 5 a 6 diplòm nan lekòl sa yo, kou pwofesyonèl. Anpil nan kou sa yo, pi fò konn gratis. Sa k pa gratis yo, se yon minimòm w ap bay. Lekòl sa yo, se lekòl ki vrèman rekonèt nan Brezil. Epi kou yo pa chè, gen kou ki gratis. Al pran yon kou nan SENAI, jan m di w la, SENAI. Li pwononse SENAI. Paske pòtigè a se menm jan avèk kreyòl. Jan w tande l la, konsa l pwononse, konsa l ekri tou. SENAI. Al nan SENAI, al pran yon kou pwofesyonèl pou w kapab sòti tèt ou nan Brezil. E twazyèm bagay m t ap konseye w si w se kretyen ki al Brezil, ki al Brezil, chèche yon legliz brezilyen w mache. Menm lòske w ka toujou konekte avèk Ayisyen, paske lè w ap adore nan mitan Ayisyen nan lang ou, w ap santi w pi byen. Antre nan yon legliz brezilyen. Anpil bagay nou renmen fè nou menm lè nou rive se rete konekte avèk sosyete nou an, kominote nou an, ki vrèman enpòtan. Men an menm tan tou, lè w vin nan yon peyi, pa bliye se lavi w vin chèche, ou kite Ayiti, ou kite peyi w pou yon koz byen detèmine, ou pa konnen kilè w ap tounen, ou pa konnen kilè w p ap tounen. Se poutèt sa m ap di w ke antre nan yon legliz brezilyen, nan yon legliz brezilyèn, antre nan yon legliz pou kòmanse mache nan yon legliz, pou kapab fè zanmi. Pou kapab fè zanmi, pou pòt ka ouvri pou ou. Se trè enpòtan. Sa se twazyèm bagay. Jan m te di w la, premye bagay lè w rive, aprè akèy yo, pou yo ede w fè pyès, ou konnen lè w rive nan peyi ba yo se pyès. Sa yo m retire yo, m pa twò twò di yo paske m konnen obligatwaman lè w rive w ap fè pyès. Men, si w ta wè ke gen difikilte swa nan manje oubyen w vle kolabore nan kay la, eseye mande moun yo, di moun yo, m t ap gade yon videyo Give Entrepreneur, e. ki t ap viv Brezil ki t ap pale m de yon bagay ki rele klas. Èske nou pa ka mennen m pou m al enskri? Si yo pa gentan, fon zanmi mennen w, fon moun mennen w nan klas pou w kapab enskri, pou yo fè bagay pou ou. W ap bezwen papye, m panse moun yo ka esplike w sa w ap bezwen, oubyen si w ale, ou ka pran enfòmasyon, aprè sa pou tounen, w ap bezwen papye kouran nan adrès kay la, nan papye kouran tou genyen l, oubyen yon papye dlo, li tou gen adrès la, epi w ap bezwen nimewo telefòn ou, ke yon pyès dokiman ou, si w pa genyen, ale avèk paspò w pou w kapab enskri, y ap ede w, y ap ba w manje, y ap ba w yon ti kòb. Chak mwa m kwè y ap ba w, y ap ouvri yon kont pou ou. E sou li, si w gen kont bank deja tou, si w pako gen kont bank, y ap ouvè w, y ap fè yon fason pou w kapab touche yon ti kòb chak mwa. Pa bliye se klas, jan m di w la. Dezyèm bagay la m te di w se chèche konnen kote yon lekòl SENAI ye pou w kapab enskri nan yon lekòl SENAI pou w pran yon kou pwofesyonèl. Genyen anpil kou ladan yo, gen mason, gen soudi, gen penti, gen anpil, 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 ak yon pakèt kou, elektrisite, mekanik endistriyèl, mekanik bay machin, moto, enstale alam, kamera, pòt elektwonik, yon bann bagay ki kapab pèmèt bay enstalasyon yon bann bagay ki kapab pèmèt ou sòti tèt ou lè w rive nan peyi Brezil. E twazyèm bagay la m te di w se kreye zanmi. Youn nan bagay ke anpil moun inyore se sa yo rele koneksyon. M gen pou m fè yon videyo espesyalman sou lenpòtans de la koneksyon. Lenpòtans lè w konekte ak moun. Pou w jwenn de koneksyon, de pòt ki pou ouvri pou ou, legliz brezilyen k ap ba ou l. Pa inyore legliz brezilyen yo. Al legliz brezilyen, epi si w se kretyen, toujou al nan legliz kominote pa w la, men al legliz brezilyen. L ap ede w nan plizyè fason. L ap ede w nan lang lan. Paske kon w kòmanse gen zanmi, w ap tande lang lan pi souvan, w ap pale lang lan pi vit nan legliz brezilyen. W ap tande chan yo nan lang lan, prèch la nan lang lan, lekti a nan lang lan, priyè a nan lang lan, bonjou a nan lang lan, bonswa nan lang lan. Tout bagay ap fèt nan lang lan paske w nan yon legliz brezilyen. Al legliz k ap ede w nan non sèlman nan lang lan, l ap ede w nan zanmitay, l ap ouvri pòt pou ou, l ap kreye chemen pou ou e Bondye ap trase wout pou ou. Fè sa, se te Give Entrepreneur. Pa bliye si w poko abòne avèk paj nou an ki se Give Entrepreneur a, fè sa kounya pou w kapab rete konekte ansanm avèk nou. I love you guys.